Bagay sa pitit. Ebyen travay wi pou chache. Wi. Pa gen anyen. E ou fin pa jwenn mwen la. Ou ta pral sòti? Ya, m ta pral sòti epi m te kontre yon zanmi m gon bagay, li fin, nou fin pale epi m tou antre lakay. M santi tèt mwen ap fè m mal m antre lakay la bon. M pa sòti ankò. M wè sa w di a. E di m di kèt. Ah, fò m pase kote w la, paske si m pa pase kote w la, ou pral panse m gon bagay avè w. Ah, enben m te gentan di sa wi, paske m konnen w konn vin la souvan, mwen m pa wè w, m gen 2 semèn m pa janm wè w. Menm nan lari m pa kwaze w non, Lesaj. Ou wè bagay la? Se sa, ou wè, e la pou w wè m pa ka gen anyen avè w. Paske se yon bon zanmi w ye pou mwen. Yon bon zanmi rete yon bon zanmi. M konn sa, m konn sa. Sa vle di m pa ka, e sa k fè w wè m di kèt, jodi a fò m pase kote w la. Fason sa pa bon bro. Ou kwè moun nan zanmi w la, ou kwè moun nan gen plan pou ou, w al fè sa la. Plan w, plan w gache. Monchè, manzè pap ban m anyen tande frè. Pa di sa. Si manzè tap ban m yon bagay baz, li tap gentan ban m kòb deja menn. Pa di sa bro. Li pap ban m kòb menn. Epi fò m gen plis kòb ke manzè tou menn. Yo, ou gon vye dèyè tèt ou bro. Pa ka ankouraje fè bagay sa non menn. Yo Mike, èske se pa patnè nou ye menn? Deja monchè. Èske ou pa ta renmen m gen kòb menn? Ye m ta renmen w gen kòb. Men m pa ta renmen w gen kòb nan fason sa bro. Èske ou pa ta renmen m gon bèl kay menn? Alèz, men pa nan fason sa bro. M pa ka ankouraje w fè mal menn. Konsa, imajine w tout zanmi m yo, lè nou soti nou enjoy nou, m pa janm wè yonn ki gen move ide, yo toujou ap di m konsa, ah m ta swete w rive, bagay, sa k pase? Poukisa w pa di m kiyès? Ebyen move moun nan k ap toujou ba w bon atitid la. E poukisa w pa ka di m men kiyès? Ou pa zanmi m vre? Non, se pou dekouvri. Kèt mesye. Shit man. Bagay k ap pi bon mwen. Olye pou nèg yo ta ankouraje m menn, ale pou m fè yon jan pou m touye ti malandren nan menn, ou tande nèg yo ap di w konsa, ou sesi, sela, travay. Ok, nan 10 an, m p ap menm gentan gen bagay sa yo menn. M ka gentan mouri wi menn pandan nèg ap di w ou travay pou fè sesi sela. Si yo, nèg sa yo gèlè pa wè nan je yo menn. Si misye vin di m, se ke l gon bagay li sispèk. Shit! M gentan pa santi m ka soti ankò non. Shit! Oubyen m ka mouri la m pa konnen. Kiyès? M pap soti ankò non. Alèz monchè, mwen menm m son nèg frè m, depi w wè m gentan di m ap fè yon bagay menn m ap fè l menn. Paske m pap al nan tete lang a manzè menn. Kay la menn, fò m gen kay la tout machin nan menn. E kòb yo tou menn, m ap pran tout wi menn. Tande misye, m pa nan jwèt sa a moun frè. Depi mwen menm, e pa dat m ap goumen menn pou m gen yon ti kòb menn. Mesaj sa k gen la?